se Nidelove kòm dabitid ki antre lakay nou pou yon lòt videyo. Si w nouvo sou chanèl la e ou renmen sa k ap fèt sou chanèl la, m ap mande w abòne avan w ale, but sof si w renmen sa k ap fèt la, ok? Konsa lè m poste yon videyo ou p ap rate l, e ou menm ki deja la k ap sipòte m, mwen di w mèsi pou sa, mèsi pou sipò w, e pa bliye chak lè m lage videyo yo, ba yo yon like, konsa n ap fè m santi ke sa m ap poste sou chanèl la enterese nou, e si nou gen kesyon, toujou poze m yo anba videyo an. M ap fè tout efò m kapab pou m reponn nou. Ok, jodi an videyo mwen pote pou nou an, mwen pote kote ke mwen pral montre w fason ou kapab achte. Jodi an nan videyo sa kisa m pote pou ou, mwen pral montre ou kòman ou kapab jwenn bwat gratis, ok. Ou menm ki gen biznis lakay ou epi k ap voye yo ale, pa bliye mwen fè dropshipping e voye pwodui tou ale. So, si w poko gade lòt videyo kote m montre w kòman pou ship order yo, ou ka gade videyo sa, kòman pou ship order lakay ou, men jodi an se pou kòman pou jwenn bwat gratis, ok? Mwen te moutre kòman ou ka itilize swa bwat sa yo oubyen bwat USPS. Pafwa USPS lan koute w pi chè. Se ou menm ki pral detèmine èske w ap pran bwat ki gratis lan oubyen èske w ap achte bwat sa yo ki Walmart ki annik 67 santim. Sa pral depan de kisa w ap voye, size ou bezwen, bwat lan pral koute w yon pri. Ok? Mwen itilize tou lè 2, mwen itilize USPS epi mwen itilize lòt bwat Walmart yo tou. Mwen toujou fè kalkil lan pou m kalkile kisa k ap pi bon pou mwen nan moman an, epi konsa mwen itilize bwat sa. Ok, mwen p ap konnen ki size w ap itilize ak ki size ou p ap itilize, se ou k pral konnen. Ok, mwen prale nan computer mwen kounye a la pou m kapab montre w kòman w ka kòmanse sa. Ok guys, so jan m di w lan kounye a, jan m di w lan, nenpòt, kèlkeswa kote w ye a, kèlkeswa state, kèlkeswa, I don't know, m pa konnen kote w ka viv, m ap pale pou USA, ok? M ap pale pou USA, kèlkeswa kote w ap viv nan nenpòt state nan USA lan, w ap kapab fè sa, ok? W ale sou USPS. There you go. M ap konseye w li pi bon pou kreye yon account ansanm avè yo ki osi gratis. Pa bezwen pou peye pou sa, ok? Let's go here. Ok guys, so kounye a, lè w fin rive sou USPS, n ap klike kote ki di shop, ok? E tankou w pral shop, w ap achte yon bagay, men jan m di nou an, ou p ap gen pou peye pou yo, ou klike nan shipping supplies. Epi konsa, you see free shipping supplies, la w ap ka wè tout size bwat yo genyen, ok? So, 0 dola, w ap gen 6 bwat tape, epi w ap gen label an tankou ou ka itilize nan, ou ka itilize nan printer ou, ok? W ap ka itilize label sa yo nan printer ou pou print papye ou, ok? Sa yo konsa, size, ok? Se konsa w ap konnen ki size w ap ka gen bezwen, genyen ki pa gratis, men pifò, tankou tout sa yo la, ok? Nou ka jwenn ti bwat sa yo konsa, si w p ap voye bagay ki twò gwo pase sa. Nou ka jwenn, le plus souvent mwen itilize, tankou si kote w ap viv lan w vle vann a moun sèlman ki nan rejyon kote w ye an, mwen itilize Regional Rate Box. Gen, yo gen A, yo gen B. So, m espere nou ka wè sa. Sa konn koute mwens kòb si m ap ship a moun, ann di mwen menm ki nan Illinois, m ap ship a moun ki nan Illinois, li koute mwens, mwens, mwens kòb ke m al achte bwat Walmart. So, mwen toujou itilize sa pito. Paske li vini plis nan avantaj mwen, m pa bezwen peye pou bwat lan, ok? So, konsa w ap kapab jwenn kèlkeswa ladan yo la ou chèche, ok, kisa w vle, yo gen tape, ok? Yo gen tape, yo gen tout kalite lòt bagay ou kapab jwenn. Apre sa, m kwè pou yo voye l pou ou, y ap mande w kreye yon account avè yo, m panse ki osi fasil ke sa ou kapab fè l, ok? Jis pou videyo sa, m pral order ankò yon 25, m pral order yon 25 nan sa, ok? Jis pou m ka montre nou kòman w kapab fè sa nan videyo sa. Flat rate box. You know what? I'm gonna order this one. It's free. M ap jwenn tape and label. So I'm gonna order this one, okay? M M ap achte sa pito. M di m bezwen yon kantite, ou ka order valè w vle a. Ok? Youn, de, twa, valè w vle, ou ka order l w ap jwenn li. Se sa m ka di. Kounye a, ann di n ap check out now. So, nan sa li gen plizyè, ok? Ou ka check out tankou yon guest, ou di w pa bezwen anrejistre, oubyen ou ka check out si w te sign in, ok? Si w potko sign in, ou vle sign up ansanm avè yo, ou ka sign up gratis, ok guys? So, la, asireman m kwè m genyen yon account ansanm avè yo, men m pa sonje l non. Oh God. Fò m ta tounen nan enfòmasyon mwen, nan sa m genyen pou m ta kapab jwenn, paske mwen toujou fè sa nan telefòn mwen, so sa koz ke m pa genyen nan laptop mwen. Men si m ale nan telefòn mwen, m ap ka wè l. Men m ap di m ap check out as a guest, tankou si ou menm ou pa ta vle fè yon account, m pa kwè li diferan ke sa. Si w pa vle, ou ka jis pa fè account lan, oubyen si w vle tou fè account lan, si w konnen w ap order tout tan. Ok, la m ap di m ap mete non mwen, Denise Larose, phone number, email mwen. Si m te gentan gen account lan, m pa t ap bezwen fè tout sa. Ok, kounye a w ap mete adrès kote w vle pou yo ship li. First name and last name the same. Epi la ou antre adrès ou, ok. 60. Ok guys, so m ap jis di m ap check out now. Ok. Check out, place my order, l ap koute w 0 0 dola pou jwenn sa yo, ok? Gratis. Ou pa gen pou peye. Ok? Men jan m di nou an, pafwa itilize bwat sa yo ap koute w plis kòb. Se sa k fè m di w, fò, si w ap fè biznis, fò w konn ti detay sa yo. Fò w ka tcheke. Si m voye yo nan bwat sa, men konbyen l ap koute m, e si m pa ta voye yo nan bwat sa, men konbyen l ap koute m. E sa k fè tou, si w poko gade lòt videyo m nan, kòman pou shape yon order a, mwen moutre kote pou chanje bwat lan, pou di se bwat sa mwen vle itilize, se size sa mwen vle itilize, oubyen se lòt size mwen achte Walmart, oubyen ou menm ou achte Walmart, oubyen lòt kote tou, ou ka achte bwat pou biznis ou, ok? So, order placed, ok? So, order an place, li ka pran 2 jou oubyen 3 jou, epi konsa w ap kapab jwenn bwat yo. So, se sa m te pote nan videyo sa. Si sa te ede w, pa bliye, bay videyo a yon like, ok? Pataje l ansanm avèk yon zanmi w konnen ki ap fè biznis, sa ka save li kòb nan biznis ou, ki ap trè bon pou ou. Men, toujou kenbe an mind, chèche konnen kiyès nan yo de a ki ap koute w plis kòb. Ok, guys? Mwen swete retwouve nou nan yon lòt videyo, ok? I love you all. Bye!.